Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. Nou rive nan moman pou nou kapab chache prezans Bondye nan randevou ke nou gen ansanm, pou nou kapab priye Bondye, pou nou mande l sa ke nou gen bezwen. N ap mande w kapab pran Bib ou. N ap pral li yon sèl vèsè nan Sòm 33, n ap li vèsè 12 la. Sòm 33, vèsè 12, li di, Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. Frè m ak sè m yo, n a pral priye aswè a pou peyi Dayiti k ap travèse yon moman ki difisil, yon moman ki trè di ke peyi Dayiti ap travèse. Pèp la pa konnen kisa pou yo fè, pèp la ozabwa. N a pral mande Bondye pou l kapab di yon mo pou nou. Salmis lan di, Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. Pèp ayisyen, ann lage peyi a bay Bondye, pou Bondye li menm kapab mennen peyi a nan fason ki bon a li menm, nan fason ke li vle. Ann livre peyi Dayiti bay Bondye tout bon vre, menm jan chèf Niniv lan te fè sa, apre Jonas te fin pale avèk li, te pote mesaj ke Bondye te voye ba li, wa Niniv lan te repanti, li te fè jèn e l te remèt peyi Niniv ak tout pèp la bay Bondye. Jodi a, se sa ke nou bezwen pou dirijan nou yo fè tou, pou yo kapab remèt peyi Dayiti tout bon vre bay Bondye, pou Bondye dirije peyi a. Frè m ak sè m yo, n a pral priye pou peyi Dayiti kote ke pèp la pa konnen kisa pou yo fè ankò, pèp la ap soufri, yo nan tout kalite soufrans. Men Bondye kapab di yon mo, paske li konn di yon mo, paske l te di yon mo pou pèp Izrayèl la nan peyi Ejip, e se li te delivre pèp Izrayèl la. Nou konte sou Bondye, nou konnen l kapab. An nou chache prezans Bondye pou delivre peyi nou, peyi Dayiti, pou pèp la soti nan traka, nan soufrans, nan mizè ke yo ye, pou Bondye delivre pèp la. An nou priye ansanm. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, aswè sa nou pwostène devan fas ou, pou nou kapab di w mèsi pou jounen a ke w pèmèt nou travèse an byen. Nou te soti al regle zafè nou, ale nan okipasyon nou yo. Ou te kouvri nou, ou te pwoteje nou, ou pa t kite malè dre aksidan rive nou. E nan moman sa a, Senyè Dye, nan lè ke nou rezève pou nou priye ou, pou n chache prezans ou, nou vini devan avèk peyi nou, peyi Dayiti k ap travèse yon moman ki difisil. Senyè, nou remèt peyi Dayiti ba ou. Pèp la k ap soufri, ki pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn ki moun pou yo rele, kot ki moun pou y ale, paske bandi achte peyi sa, bandi se yo menm k ap dirije peyi Dayiti. Senyè, nou remèt pèp la nan men w. Timoun yo pa ka soti pou yo ale lekòl. Paran yo pa konn kisa pou yo fè. Y ap kidnape timoun lekòl. Y ap kidnape paran. Y ap mande lajan ke moun yo pa kapab jwenn. Yo pa konn regle, Senyè Dye, kantite lajan sa yo. Nou remèt tout bagay nan men w, ou va di yon mo pou peyi Dayiti. Kote ke chè Senyè Dye, prezidan genyen gwoup bandi pa yo, senatè gen gwoup bandi pa l, depite gen gwoup bandi pa l, majistra gen gwoup bandi pa l, chak gen gwoup bandi pa yo k ap dirije. Konsa, chè Senyè Dye, pèp la lage pou kont li, pèp la pa konn kisa pou yo fè. Yo vote pou yo kapab jwenn yon lavi miyò. Men lè yo vote se frèt Senyè Dye, yo vote pou kale yo. Kote prezidan an pa tande kri yo. Prezidan se zafè pa l l ap regle. Depite ap regle zafè pa yo. Senatè ap regle zafè pa yo. Majistra ap regle zafè pa yo e pèp la lage pou kont li. Di yon mo, Senyè Dye, pou peyi Dayiti, kote ke bandi achte peyi sa lajan kontan, se bandi k ap fè lalwa, se bandi k ap dirije, y ap kidnape pitit yo, y ap kidnape mari, y ap kidnape madanm, moun yo pa ka soti pou regle aktivite yo, Yo oblije rete lakay yo pè. Di yon mo Senyè Dye, di yon mo nou konnen w kapab, paske Senyè Dye ou konn tande, ou te tande pèp Israël la yo t ap kriye nan peyi Ejip, anba men wa Farawon, ou te delivre yo, ou te voye yon Moyiz pou delivre yo Senyè Dye. Voye yon Moyiz pou peyi Dayiti pou delivre pèp ayisyen Senyè. Nou remèt yo nan men w paske ou se Bondye. Yo santi yo pa kapab ankò. Depi l fè sizè, si moun nan te nan lari fò l kouri antre, chache wout lakay li, paske nannuit pa ka bare yo nan lari a Senyè Dye. Peyi Dayiti pa t konsa lontan. Moun te konn sòti minui, inè, dezè di maten. Kamyonèt te nan lari, moun ap sòti al travay, moun ap antre. Men jodi a bagay sa yo fini. Di yon mo non Senyè pou peyi Dayiti, di yon mo pou pèp la non Senyè. Yo pa ka regle aktivite yo, yo nan grangou, yo nan tèt chaje, yo nan traka, yo vote pou yo kapab jwenn yon soulajman, men olye yo jwenn soulajman, se pwoblèm yo rankontre pi rèd. Senyè Dye, di yon mo non Senyè, di yon mo non Senyè. Pèp la ap kriye, tout kote w pase se rèl, manman ap kriye, papa ap kriye, pitit ap kriye, lè timoun yo sòti al lekòl, paran pa konn si timoun nan ap antre, se lè timoun nan antre yo wè l antre yo di mèsi Bondye paske pitit la te soti li antre al jwenn yo. Senyè Dye nou remèt nan men w peyi Dayiti, bandi ap tire timoun nan machin, bandi ap tire moun lakay yo, ap antre anndan kay moun yo ouvri pòt, tiye yo, tire yo, koupe kou yo, kot bagay sa sòti Bondye? Nou mande w padon pou peyi a, padon pou pèp la, di yon mo Senyè, di yon mo Senyè, peyi Dayiti nan men w, bay dirijan yo lòt kè, retire kè wòch sa ke yo genyen, kè asye sa ke yo genyen, bay yo yon kè vrèman, yon kè ki gen anpil sansibilite, Lè pèp la kriye, lè pèp la rele pou yo gen yon moun ki reponn. Nou konte sou ou, di yon mo Senyè, di yon mo chè Senyè Dye, di yon mo chè Papa pou peyi nou Ayiti. O si Ayiti ta delivre, anpil nan pitit ou yo ki deyò, ki oblije kite peyi Dayiti pou al chache lavi yon lòt kote, yo ta retounen lakay pou y al viv. Men Senyè Dye, si yo retounen, sa yo pral jwenn se lanmò. Nou remèt yo nan men w, nou remèt peyi Dayiti nan men w, chanje kè dirijan yo, chanje kè bandi yo, fè yo repanti, fè yo konnen ke yo gen pitit, fè yo konnen ke yo gen manman, fè yo konnen ke yo gen papa, fè yo konnen yo gen sè, lè yo tiye, yo tiye Senyè Dye, yon fanmi yo, kèk fwa yo ka tiye yon kouzen yo pat konnen si se te fanmi yo, fè ke bandi yo repanti pou yo konnen ke. Yo fè pati pèp la tou, se ayisyen yo ye tou, fè yo depoze zam, fè Senyè Dye bandi yo aksepte w nan lavi yo, paske se moun yo ye tou nou pa ka jete yo, se paske kè yo vin di apati de jan dirijan yo ap mennen yo, nou remèt yo nan men w Senyè Dye, chanje kè yo, ba yo yon kè sansib, pou yo kapab konnen pèp la se yo menm, yo menm yo se pèp la. Yo gen manman, yo gen papa, yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen frè, yo gen sè, yo gen kouzen nan mitan pèp la. Senyè Dye, Ayiti nan men w, Ayiti nan men w, Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris, nan non Jezi nou priye w, li menm ki viv e k ap viv depi kounye a ak pou tout tan. Amèn.